Hello, bonjou, bonswa, kòman nou ye fanatik mwen yo? Kòman n ap bouje? Jodi a, m vin la, m vin fè yon ti pale avè nou konsènan de chanèl la, paske m vrèman fè kè m kontan. Jodi a, chanèl la rive monetize, se gras a ou menm, gras a nou menm ki te sipòte m nan kòmansman, ki te abòne a chanèl la, ki te toujou gade videyo, ki te toujou pataje videyo. Sa fè m kontan kote chanèl la monetize. Jodi a la, m pa vin mande nou lòt bagay, m vin remèsye nou pou sipò nou, pou kouraj nou, paske nou te toujou la pou nou sipòte m. Men, m ap mande nou yon sèl bagay, rete konekte a chanèl la, toujou pataje videyo m yo, toujou ban nou like la. Yon bagay m ap mande nou kounya, ou menm ki abòne a chanèl la deja, lè w twouve videyo nou yo, silvouplè kite reklam yo pase pou nou, paske lè w kite reklam yo pase w ap met yon souri sou kè nou, kontinye pataje videyo nou. Pandansetan m pap bliye pou m pote yon ti konsèy nou chak k ap swiv mwen, paske nan lavi toujou gen yon bagay pou fè, kisa l ye, se itilize yon metòd, metòd pou ka fè nenpòt sa w ap fè a. Nan rèv ou an pou ka reyalize l fòk ou gen yon metòd, fòk ou gen yon moun ki ou itilize kòm yon modèl. Yon modèl pa vle di se fè tout sa moun nan fèt, men itilize yon moun kòm modèl ou pou ka fè de yon bagay ki bon, yon bagay ki pozitif, de tout sa moun nan fè k pozitif ou ka kopye de yo, konsa tou menm pou ka reyalize sa w vle reyalize a. Sa m ta renmen di nou ankò kòm konsèy, toujou prepare. Lè w prepare, toujou mete w an preparasyon paske tout moun ki bezwen gen yon richès fòk ou gen yon preparasyon paske opòtinite a ou ka bouke jwenn li men si w pa prepare ou pap ka jwenn, ou pap ka itilize opòtinite a paske opòtinite pa fèt san preparasyon. Si w pa prepare jodi a la ou ka jwenn yon opòtinite ou pa ka itilize opòtinite sa pou w ka kreye richès ou bezwen kreye a, fòk ou toujou an preparasyon ou inikman ou jwenn opòtinite a pou fè l. M pran egzanp de mwen menm ki kreye chanèl mwen an. Lè m te kòmanse, li te vrèman difisil. Li pa bagay yo pa t dou. Lè m te wè m gen 100 abòne, m te di kèt kijan m ap fè pou m rive a 1000 abòne a. Men gras a ou menm ki te ede m pandan m t ap travay, m t ap fè ti travay malgre bagay yo pa fasil. Epi ou wè m stope parese ki te lakay mwen an, m te kòmanse ap travay epi menm kote m jwenn opòtinite a lakay ou, m tou avanse, sa fèk rive chanèl la monetize. Ou menm tou ki ta renmen fè yon bagay, kèlkeswa sa l ta ye a, toujou prepare epi inikman jwenn opòtinite a pou w ka pa pou sezi l paske ou ka jwenn opòtinite a ou pa ka itilize l, sa k fè sa paske ou pa prepare. Nan nenpòt domèn ou ta ye a, toujou bat pou prepare ladan l pou ka al fè sa w ap fè a. M remèsye w, m pap bouke remèsye w. Sèl sa m ap mande w, toujou pataje a chanèl la, toujou pataje videyo nou yo, toujou rete konekte. Ou menm ki poko abòne a chanèl la, ou toujou wè videyo nou yo, pran videyo sa, gade l. Pandan w ap gade l la, kite reklam yo pase pou nou pou ka mete yon souri sou kè nou jan w te kòmanse fè l la. M remèsye w, m pap bouke remèsye w e n ap toujou kontinye remèsye w pou sipò w, pou kouraj ou. M swete nou rete konekte a chanèl la. Chanèl la monetize, nou pral travay. Menm lè nou te kanpe, nou pat travay, kounye a nou kòmanse ap travay, nou pral travay pou nou fè bèl videyo, n ap jwenn. Pandansetan, m pap bliye di nou pou nou pase banm love la sou chanèl Ti Jak Devas la. Nou gen yon lòt chanèl ki apèn ouvè la ki se Dixta Officiel. Nan Dixta Officiel nou gen anpil feyton. Nou gen 2 feyton n ap òganize. Nou gen Nono, nou gen Respekte Granmoun kote ke nou lage 2 videyo pa semèn. N ap mande w al abòne a chanèl sa pou nou, se yon nouvo chanèl. Kote ke nou ka jwenn link la tou nan deskripsyon videyo sa. N ap jwenn link la. Ou menm ki ta renmen abòne, ou menm ki ta renmen sipòte travay sa n ap fè a tou, ou pap ezite al abòne a chanèl sa yo pou nou. Pase wè chanèl granmoun nan, kòm nou toujou wè granmoun nan move sou chanèl la. Al abòne a chanèl li an ki se Ti Jak Devas. Nou gen yon nouvo chanèl ki se Dixia Official, nou travay sou li. Se chanèl pa nou tou. Menm jan w te ede nou avanse a chanèl Godson nan, pase ban nou love la, ou menm ki jwenn videyo, pataje yo, abòne a chanèl li. La w ap ede nou avanse. Nou vle nou avanse. Ou ta renmen nou avanse, al abòne a chanèl la. Nou pap bouke remèsye w pou travay ki sa ou fè pou nou. N ap kwaze nan yon lòt videyo. A la pwochèn.